What up tout moun, kijan nou ye? Byenvini pou yon pi bèl videyo sou chanèl la. Nan videyo jodi a, mwen vin fè nou dekouvri yon jèn rapè ki rap menm jan a Pop Smoke. Anpil nan nou k ap gade videyo sa, jèn rapè sa pral fè nou sezi. M panse l ap trè enpòtan pou gade videyo sa jiska lafen. Avan m antre nan videyo a, m ap envite w abòne ak chanèl la si w poko fè sa, pa bliye peze ti klòch la pou YouTube ka toujou avize w chak lè m lage yon nouvo videyo. So, m pap di plis ke sa, ann al nan videyo a. Le pli souvan lè yon atis popilè nan yon domèn, toujou gen lòt moun k ap imite atis sa, swa nan stil atis la, jan atis la danse, oubyen nan fason atis la chante. Nou ka pran egzanp sou Michael Jackson, te toujou gen anpil moun k ap imite l, e nou gon pakèt jèn ayisyen ki imite Michael Jackson trè byen. Pop Smoke se te yon rapè ki te gen anpil talan, e misye se te rapè prefere anpil ti jèn. Stil misye te trè diferan de anpil lòt atis. Pop Smoke te gon vibe anraje, men malerezman nèg a zam retire lavi misye pou byen materyèl. Aprè lanmò Pop Smoke, nou dekouvri anpil jèn atis ki chante menm jan a Pop Smoke. Rapè mwen vin fè nou dekouvri jodi a rele Dusty Loken. Misye gen menm vibe a Pop Smoke. M pap ba nou manti, misye rèd amò. Ann swiv avè m. Said I'ma make bail tonight. I'ma cause hell, I might. Roll through the city, bad little bitty. And I am showing you a vibe when I slide through. My niggas for the drama, grab the 9-2. I call up Elliot, bust the pattern. Shorty, she classy, bucket get ratchet. Bought her ass so I can slap it. She soaking wet. All on the Si nou pran san nou pou n tande mizik misye yo, n ap wè se orijinal Pop Smoke la k ap rap. E stil videyo misye fè yo sanble a videyo Pop Smoke yo. Tout jès Pop Smoke te konn ap fè nan videyo l yo, misye fè tout. Anpil nan nou konnen Pop Smoke te gen yon vibe lakay li, anvan l kòmanse yon mizik, li toujou ap di Luck. Ebyen misye fè l menm jan a Pop Smoke. Nan moman misye gen yon mizik ki trè popilè sou TikTok, jiskaprezan mizik sa ap byen mache. Mizik sa gen plis pase 16 milyon views sou YouTube. I walk in the spot, 30 on me and some chops. All my niggas really rock, roll, control. Mwen garanti nou, nenpòt moun nou ta bay tande mizik misye, l ap panse se Pop Smoke. Kounya, kesyon m ap poze tèt mwen, èske menm vibe Pop Smoke te konn gen sou sèn yo, èske misye ap pote menm vibe sa pou fanatik li yo? Mwen ta renmen nou tout reyaji nan espas kòmantè yo, di m èske nou pa ka konpare mizik misye yo avèk mizik Pop Smoke yo? Di m ki diferans nou wè mizik misye yo genyen ak mizik Pop Smoke yo? M ap tann reyaksyon nou tout nan espas kòmantè yo. E sa nou wè la poko anyen. Gen lòt atis ankò ki chante menm jan a Pop Smoke. N ap pran egzanp sou yon lòt atis ki rele Kelly Woo. I turn the pain into passion. I'm married to fashion. She got the fatty, get her a patty. Si nou ta renmen rekonèt lòt atis ki chante menm jan a Pop Smoke, fè videyo sa rive a 500 like, di m sa nan espas kòmantè yo, epi m ap fè yon dezyèm videyo pou nou sou jèn rapè sa ki rele Kelly Woo. Like videyo sa pou w ka ankouraje travay la, pataje videyo sa pou plis moun ka enfòme. Jan m toujou fè l nan videyo m yo, m ap big up Lil J TV, Mavensky, avèk Jeff Chile Gang. Si w ta renmen gen salitasyon espesyal nan videyo m yo, jis abòne ak chanèl la kounya, follow m sou Instagram, text mwen, epi w ap jwenn salitasyon espesyal pa w la nan pwochen videyo m yo. M ap kite link Instagram mwen nan deskripsyon videyo sa. Anpil love ak respè pou ou, randevou pou yon lòt videyo. Said I'ma make bail tonight. I'ma cause hell, I might. Roll through the city, bad little bitty.